Gadon solèy mesye. Bon jodi a la m tounen ankò wi, pase yè m te fè 1000, m te fè 1000, bon jodi a la m pa konn konbyen m ap fè. Bagay sa twòp bon epi tè a fò m achte l wi. M pa ka nan afè al leve wòch, leve bout fè pou m fè lajan monchè. Bon kounya la mwen gade ti ponyèt mwen nan ki afè leve wòch, leve bout fè. Enbesil yo ki la k ap travay, se sou yo pou m fè tout aktivite m genyen. Y ap mete inifòm yo sou mwen la, e sa yo gen kòm inifòm papa. Depi yo pase la, depi yo pase la, m gentan bon sou yo twòp. Yon ekip enbesil, depi w di yo ou nan pwoblèm, yo gentan prèt pou yo ede w. Epi yo pa menm konnen w menm. M te ka fè bagay sa. Gentan kokobe tou wi. Solèy la cho wi jodi a la m pa konn kisa m ap fè. Lage mouda m atè a la gen nenpòt sa k ap vini. Nenpòt sa k ap vini la pou m wè sa m ap fè pandan jounen an la. Ay Jezi papa jounen an kòmanse nan men w wi. Voye moun wi pou fò endikape a. Voye moun, voye moun Senyè. Pitit fi m nan, m nan lari la wi, m nan lari, lè m ale m ap voye mesaj ba ou tande cheri. Pase bòn jounen nan de pla men Senyè a. Se gadon koze mesye. Anben zòn sa menm pa gen moun ap pase ladan. Tann dat m la m pa janm ko fè anyen. Oh oh matant mwen an, matant mwen an. Silvouplè, sa vle di m gen lontan m endikape la. M chita la m pa konnen silvouplè si w gon bagay ou lage nan men wi. Ou malad? Wi, sa fè lontan m kokobe nan pye a ni nan men an. Si w te gon bagay la w te lage nan men m, li ta fè m byen anpil wi matant mwen, anpil wi. Te bezwen al lopital? Non, m bezwen manje sèlman. Ou bezwen manje, ou pa bezwen lopital? M poko pral lopital la non, paske poko gen kòb ase de kòb pou m al lopital la. Pou al lopital la? Men si w ban m yon ti bagay pou m manje, l ap bon. Enben sa a pa anpil non, men w ap kenbe sa a nan men w toujou. Ah ok. Mèsi anpil wi matant mwen. Genlè te tou nan men w wi. Se bon moun sa. Mèsi matant mwen, mèsi. Bondye beni w, Bondye beni w. Ok matant mwen. Wi. Ayayay. Bon. Gentan gon ti bagay toujou pou jounen an. Sa bon wi. Se Kounya la m pa konn kote yon lòt ap soti ankò lajounen m kòmanse bèl wi. Kòb manje a gentan fèt. Kounya la m pa konnen. M pa konnen kòb pwogram pita k pou fèt la talè konsa. Monchè sa k gen? Anfòm wi kouzen. Ou wè m voye w la la? Ah kè m gentan ouvè. Ah ben se pou travay la m voye w la wi. Sa vle di tout bagay oke nèt. E vre? Chèf la di m lòt semèn lan pou m al avè w. E vre? Wi. Mèsi Jezi. Non monchè ou pa ka pa travay monchè. Se pou nan tè a la se Mèsi Jezi. Ah pa gen cho non papa. N ap fè mache nou. Byen kontan wi frè. Talè ki teyat m ap fè la? Mesye m yo, mesye m yo, kòman nou ye la? Sa ki la patwon? Anben nou anfòm wi. Nou la fè yon mache la wi. Fè yon ti mache. Silvouplè la, m konnen n ap fè yon mache nou prese, eskize m wi paske m detounen nou sou wout nou. Ou genlè pa fin twò anfòm tou non. M pa anfòm, ay di m gen 12 an nan la. Ay di m te kokobe depi byen lontan. Ou pa al lopital? M al lopital, e mwen konnen tout bagay yo vin yo tounen nan nòmal. Nan kisa w fraktire konsa? Nan lari machin ki te frape m. Machin ki te frape m. Ou konnen pa t nan travay, m te fraktire a, e de travay pa pran responsablite mwen. Men si nou gon bagay nou lage nan men m. Pase petèt m a manje pou de twa jou, nou konprann sa m di nou an. Ou pa al lopital? Ou pa al lopital pou wè, pou al konsilte doktè? Pa gen rapò a lopital menm ankò. Sa vle di lè m gen lafyèv, lè m santi doulè yo, m al lopital, yo ban m vye grenn m bwè. Ou fini. Ay, bagay yo geri lontan. M di w sa fè 12 an. Sa fè 12 an, 12 an. Kounya ou te ka byen ka travay. Ah, bon, pa gen travay k ap pran mwen. Non, non, pa nan tout bagay sa, monchè. Mwen m te ka nan plas sa tou, e jèn gason a jèn gason. Non, e ben nan men. Mèsi, mèsi zanmi m nan. Mèsi anpil wi frè m nan. Non, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, mèsi anpil. Non, pa gen pwoblèm. Eh, nou byen itil mwen la. M panse kòb manje, m gen manje pou de twa jou la. Non, pa gen pwoblèm. W ap fè avè moun, ou pa bezwen anyen. Se annik ba li sa w ap ba li a. Li te ka di kouzen m tou. Non, degaje w, ou ba li sa w ap ba li a. Mesye, ou ban m lòt bagay ankò. Ah, bon, nou bon. Degaje w, degaje w. Mèsi anpil, mèsi anpil zanmi m yo. Gade Bondye beni nou tande. Anben, pa gen pwoblèm zanmi m yo. Pa gen pwoblèm. M swete Bondye beni nou. Ok zanmi m nan. Ah, bon, jounen an la gentan bon wi. Bon, sitwayen sa a menm, m pa konn kote l soti. Lage yon ekip kòb nan men m pou m al kase tèt timoun yo nan lari a. Gade, gade, gade. Bon, kounye a la, m te dwe machann manje a la, m ap peye li. Kounye a la, bon, m gen lajan nan mouda. Bon, wè nan pwogram sa a, mwen, e 4 fanm m ap pran. 4 fanm m ap pran. 2000 riyal, m te panse l te nan 1000. Bon, frè m nan, frè m nan, zanmi m nan. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kòb pase la manke pa wè, kòman w ye la? Anfòm wi. W ap fè yon mache? M ap rive kote w pase m lòt bò a la. Zanmi m nan, solèy la cho wi, m pa konnen si w wè sa, jodi a solèy la cho cho wi. Anpil, anpil wi. Di m nan sa w ye. Monchè, zanmi m nan, m pa bon menm. Sa vle di, m kokobe nan ponyèt la. Di m nan, kòman w fè kokobe menm? Ou tonbe nan travay? Monchè, sa fè byen lontan, sa fè byen pa nan travay non, sa fè byen lontan m te pran fakti a. Sa vle di m vin tou ret konsa. Sa vle di m w ap pase la byen prese, petèt ou ka nan travay. Si w jwenn yon bagay ou ta lage nan men m, petèt menm manje m a manje. Tèt chaje, tèt chaje. Epi m pa gen kòb la non menm. M sèlman gen 100 riyal nan pòch mwen la men m pa ka ba ou l, petèt m pa ka ba ou l, petèt se sèl li menm m gen. M ap rive lakay madanm mwen, madanm mwen fè yon spageti pou mwen, m pa ka ba ou l. Wè se li menm sèlman m gen, m pa gen kòb ankò. Men m pa ta gen pwoblèm. M ap ka jwenn monnen m ba ou. Ah, w ap ka jwenn monnen, m te ka ba w 50 riyal, si w gen monnen ou ka chanje l. M pa gen pwoblèm pou chanje l. M ap gade pou mwen. M panse m ap. Enben, depi ou ka chanje l, pa gen pwoblèm. Petèt ou konnen bagay yo. M ap ka jwenn. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Degaje w pou monnen. Ok. Fò pa mete kòb la nan bouch ou tou. Fò pa mete l nan bouch ou. Men bon, ou konnen lòt men an pa fin tèlman bon, e sa k fè. Pa gen pwoblèm, kenbe la. Mèsi anpil wi fanmi pa. Pa gen pwoblèm, brother. Kenbe la. M bon sou tenten. Kounya l ap mòd kòl la, l ap vin di m sèl 100 riyal la l gen. Kounya pou m pa t ba w monnen. Ee, pou m pa t ba w monnen. Pou m pa t ba w monnen. Men ni, men lajan. Kounya yon moun k al travay, èske w ap ka fè sa nan yon jounen? Kounya la nan 4 jou la, m gentan gen kòb pou m achte tè a wi. M gentan gen kòb pou m achte tè a. Ki radòt sa? Kounya m al nan travay. Chak mwa yo pral ban m yon ti monnen, m p ap menm ka fin peye kay avè l. Pwogram mwen pou m ale chak jou, m p ap ka ale. M ap tann yo la. E, m gentan sou nenpòt 3500 la. Bon kouzen, depi maten w leve nan laptop la la wap bay dwèt. Sa wap regle konsa nan laptop sa la? Bon, ou konnen kouz, ou konnen afè bagay lekòl yo tou konsa m di w la kouz. M ap jere lekòl yo konsa m di w la. Aprè sa kouz, mwen depi maten m wè la se nan fim wi kouz. Degaje w la pou m pou bon bagay la, se vant la, vant la gentan pa bon la menm la menm non. E pa yon bagay m pa ta ba w la non kouzen, pa gen anyen depi maten m wè m leve la m wè Jean-Yde pa kite anyen pou w la, m ap espere l. Bon, m panse ke misye ka vini. Aprè sa kouz, Ou genlè m pa sou Facebook non pou wè bagay kap pase anba a sititou pou Ayiti kouzin. M pa ka gade bagay sa yo kouzen, bagay sa yo banm tèt fè mal. M pa manti ba yo, m panse nan m panse menm menm menm. Jan bagay sa ye kouz menn fòk leta yo di yon mo paske tout ti jèn yo paka pèdi lavi yo konsa menn. Bon leta yo se yon vòlè kouzen, mwen m pa wè sa mwen m pa wè sa ka fèm mete pyem Ayiti la, m pral al mouri granm maten an vre wi. Enben kouz, Sa w di a m pa renmen l non kouz. Imajine w fòk ou konnen se ayisyen nou ye kouz de tout fason menm si nou aletranje se vre men fòk nou al lakay nou konsa m di w la. Sa m pito pase mizè Brezil m pa prale. Konnya kouzen pou m al mouri granm maten an. Ah pa gen sa menm kouz. Ey kòman nou ye kòman nou ye kòman nou ye. Oh sa gen la kouzen. Ou anfòm? Cheri doudou. E pa demen maten w pati m wè ou pa janm vini. Sa w t ap regle konsa nan lari a la. Wi n ap mache. Sa k gen kouzen? Bon nou atè a. W ap fè afè w. Ki bò sa? Bay laptop dwèt tout jounen men. Enben, sa ou fè kouzen menm? Ou oblije kouzen pou n ba w deja menm. Sa ki la cheri, w pa fè anyen? Bon, m leve maten an, m al gade kote w konn met kòb pou mwen, m pa jwenn anyen non mwen. Bon, se plenn t ap plenn sa plis mwen la. Kouzen. Vant ap boule lontan la ou pa. Bagay yo tèlman rèd nan peyi a menn, pa gen travay menn. Chè, tout kote nèg ka pale bagay. Chè, nou rive nan moman la nou pa konn sa pou n fè non menn. Nou pa ka vole, nou pa gen zèl. Bon. Tout, an di tout sa k fèt se volonte Bondye menn. Bon, men nan jiska prezan non menn. Non, m pa renmen nan, se akoz sa fèt ba lekòl m ap kontwole menn. Pase. Tèt chaje. Enben, cheri, m gen yon 50 riyal la, al degaje w, fè yon spageti. W ap bay kouzin de brèch pandan l la, li pa ko ale a. Fè a piti kouz. Al degaje w. Oh, sa w gen? Ou pa di manman w ap fè l la. Ou genlè bat. Oh, m pa ap piti kouz. Fò te kale w kouz, fè a piti. Kounye a m ap vini. Tèt chaje. An palan de sa menm, kòman ou pran nouvèl moun yo anba a menm? Monchè kouzen m tou pa la moun yo kouzen. Tout moun yo anfòm menn. Pou nou pa deja menm. Monchè, anba sa gon pwoblèm menn. Monchè. Mwen de bagay k ap pase yo papa. Monchè bon se sou sa m te fè dyakouz mwen la papa. Monchè gon pwoblèm mesye, genlè pou yon nèg pa moute sou entènèt wi. Fòk ou moute bon se sou entènèt la se bon se la pou enfòmasyon. Wè gon bagay m vin wè, pandan m te Ayiti gen bagay m pa t janm wè, pandan m sou entènèt la genlè m viv plis bagay. Fòk. Bagay serye wi. Tout jounen gon nouvèl wi menn. Wi chè. Lè se pa kidnaping, se. Monchè, bon pou m byen di w kouzen, pa konplike m menn. M panse ke fòk leta repran desten yo an men menn, paske twòp ti jèn oblije kite peyi a menn. Bon leta konplis monchè, leta konplis menn. M pa kwè sa kouzen. Leta konplis M pa kwè sa kouzen, paske gen de bagay k ap fèt, fòk, e epi tou gen pakèt bagay ki fèt, fòk yo te fèt, dega pou leta ka kote yo kanpe tou an menm tan. Konsa m di w la. Monchè nou pa gen peyi menn, nou pa gen peyi. Tèt chaje menn. Nou pa gen peyi. Ah lajan tè a fèt. Kounye a la pou moun ap di mwen travay se libète. Enben sa mande ye la menm? Mande pa libète, kiyès ki mete m nan prizon? Kiyès ki mete m nan. Mezanmi bèl cheri m nan. Bèl cheri m nan, kòman w ye la? Bonswa bèl papi. Kòman w ye la? W ap fè yon mache? M ap fè yon mache nan solèy cho sa, ou an mize w la, sa w gen? Monchè, a vle di yon ti van m ap pran la. Jounen an pa bon pou mwen menm. Jounen an pa bon pou mwen menm. E jan w ka wè m nan la, e di m kokobe, sa fè byen lontan. Men m pa konnen, pandan w ap pase a la, si w gon bagay ou met nan men mwen. Petèt m a achte yon vye ji m bwè nan solèy cho sa. Mezanmi tèt chaje nan solèy a la ou vin an mize w la. Ah bon konnen, m fè yon chita la, e di se ayisyen, ayisyen parèy mwen. M panse si w la gon bagay nan men m. Epi m pa gen kòb nan, yon espageti m pral achte la m gen 50 riyal. Si m te gen monnen menm yon 20 riyal m ta ba w bèl papi. Si w te genyen ou t ap ban mwen vre, ou t ap ban mwen. Enben si w pa genyen pa gen pwoblèm non, si w pa genyen. Mesye sa byen fè m mal. M t ap ba w 20 riyal nan 50 riyal la wi. Ou ap ban m 20 riyal nan 50, ban m gade mwen, m ap jwenn monnen pou m ba ou. M panse m ap jwenn monnen. M ap jwenn monnen pou m ka ba ou. Paske grangou twò pa dous, m t ap ba w 20. Men ni, men monnen an. Enben ok, mèsi. Men mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Gade Bondye beni w tande. Bondye beni w si w gen mari avèk tout mari w. Dakò. Ok, ok vye sè m nan. Se m bwase. Bwase. M fin bon sou li nèt. Bon, kòm jounen an fèt wi, ay jounen an la m pral repoze m. Ay si m pral nan pwogram fòk m al dòmi. Ay pou m ka leve 9 m al nan pwogram. Kòmanse retire rechanj sa yo sou mwen papa. Kòmanse retire rechanj sa yo sou mwen papa. Ayayay, kot mago a ye la? E la e gen plis kòb la. Ayayay. Enben kouzen jwenn de la men petèt te manke. Enben alò nou kouzen, m ap met la pou m wè si m kòman m ka fin avè devwa sa yo la. Ok, pa sa. Chaje, se tout moun sèl kouzen men. Bon se bay vag nan bay entènèt sa poutan tout moun poutan vini tout moun sa. Ou kouzen ou nan laptop sa toujou? Oh kouz mwen ou gentan vini kouz? La m pale m pa rete. Cheri! Doudou! Cheri sa w di sa pa ka fèt ankò non. Kòman pa ka fèt la cheri? Bon m ba w 50 riyal ou di pa ka fèt? Wi m konn sa pase m kontre avè endikape la l ap mande nan lari a kè m touche m ba l Ah endikape sa w kontre avè l? 500 riyal ki te nan men m, m ba l 50 riyal wi. M wè nan lari a l ap mande, m ba l 50 riyal, li di m bagay li pa bon nan men l, li gen 12 an depi l bagay domaje. E 100 riyal ki te gen nan men m wi cheri. Enben mwen fason m wè l ap mande a kè m touche l te ka fanmi m cheri li di li grangou. M ba l 20 riyal ladan. Tèt chaje, m ba l 100 riyal la, li ban m, li rale, pou l ban m mwen li rale 2 woulo kòb. On woulo, on pakèt 100 riyal, on woulo, gon pakèt 50 riyal. Se li menm ki ban m 50 riyal m vin la, m ba w, m di pou w fè spageti a. Enben m pa t konnen. Enben kounye a la w ale, li ba w 20, li ba w 30 riyal, kounye a mwen m benefisye sèlman 20 riyal nan 50 riyal, nan 100 riyal mwen an. 30 riyal li ban m cheri a. An 30 riyal li ba w? An, e sa misye fè? Dènye, dènye jou jodi a. Kote w ale la avè sa? Kote w ale? Non, kouzen, non, Lage m, kouzen. Non, kouzen, Lage m, lage m, lage m. Non, monchè, non, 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 sa devan, monchè. Lage m, lage m. M pa sèvi a misye menm.